Yo beb, m pap ba w manti man. Depi lè ke w nan vi m nan, m kapab di w m santi m yon lòt fason. E lè w chita ou bò kote m, yo, m pap ba w manti. M santi se yon flè, e lè w bò kote m, m wè se yon limyè ki limen. So, m pa regrèt ke m te genyen w. Mwen menm tou cheri, mwen pa regrèt ke m te genyen w. Men m pa vle pou kite m oubyen pou gen yon lòt fi non. Brèf, beb, ou konnen m pap janm mete w anfas okenn lòt fi, paske m pap ba w manti, m kapab di w se ou kè m vle, nanm mwen e tout sa k nan mwen. E pa mwen menm inikman ki chwazi w, men se kè m ki chwazi w. Ok cheri, men m swete w pwomèt mwen sa. So, ou mèt kwè m, tout sa ke m di w, li soti nan kè m. Se pa yon bagay ki soti nan bouch mwen. Ya, bouch mwen di l, men se kè m, nan kè m li soti ki fè bouch mwen jwenn li pou l te ka di w, beb. Cheri, men ou konnen m renmen w anpil, m pa vle pèdi w. Ya beb, mwen menm tou mwen renmen w anpil, m pa vle pèdi w. So, apre sa tout bagay ok pou ou beb? Ya, ou ye ou menm? Ya, m la m poze, ou konnen. Brèf. E, di m non, e ou menm ou pa gen lòt moun aprè m? Non, non. Si toutfwa ke m ta konnen ke ou gen yon lòt gason aprè m, kisa ke ou ta vle pou mwen fè w? Ou ka fè sa w vle. Waw, ou konn sa k fè w di sa, paske ou konnen mwen pa jan de gason ki pral leve men sou fi. Men yon sèl bagay ke m te ka di w, yo, m pa anvi pataje w, konprann sa m di w lan, kapab di m tout kè m se pou ou, m lage l nan men w. Konprann sa m di w lan. Dakò, bebe. Kèt mesye, gon bagay m pa ka konprann. E pa depi lè m fin di Tibèf ke mwen menm ansanm avè l nou renmen, epi m pa janm tande l, lè li fin plumen m, m pa janm tande l, m rele l m pa ka jwenn li. M pa kwè on lòt fanm li genyen oubyen e plumen l te bezwen. Fò m al chache konn kote l ye wi. M al gade kote l konn chita pou m wè. Paske m wè l renmen chita la anpil. E l renmen chita la avè m la, ban m al gade m wè si m pa jwenn li la. Kèt mesye, sa pa fouti pa yo menm ki chita avè l. Ban m avanse. Hey. Wap vin chèche la? Mwen vin chèche la, m ap rele w, m pa ka jwenn ou depi lè w fin koupe m nan, pa vre? Oh. Ou annik fin kouche m, m ap rele w, m pa ka jwenn ou, m ekri w, ou pa li mesaj mwen. E fanm sa, sa fanm sa Sa k pase la? Fanm? Kouzin mwen wi. Kiyès ki kouzin ou an? Pa janm leve wi, bay nèg mwen kalòt. Di m non, e pa kounye a ou sot ap fè m pwomès la, w ap di m konsa ou p ap janm kite m, ou p ap janm gen lòt fi sou mwen? Men beb m pa gen lòt fi sou ou. E moun sa kiyès li ye? Kiyès moun ki moun sa? Di fanm li an, paske e nèg mwen li ye. Kòman nèg ou an? Nèg li ye men la. Di m non ou menm nan. Ok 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 medam, so bay bay sa vag nou pale twòp. Nou pale twòp? Kòman nou pale twòp la? Nou pa santi nou pale twòp vrèman? Non m pa santi sa, ou banm twòp manti. Men m pa ba w manti, so m jis pa t wè kijan m ba w verite an. Ban m verite a non. Brèf ok, pa gen pwoblèm medam. So, li gen yon bagay ki trè enpòtan pou nou ta fè, m panse ke k ap vrèman vrèman enpòtan. Sa vle di, m renmen nou toulede e m pa wè ki fason ke m te ka kite nou youn menm, so m jis vle rete avèk nou toulede. Brèf, m swete ke sa ke m pral di nou an, n ap ka fè l pou mwen. So, Skachi se Aliou, Aliou se Skachi. Brèf, m panse ke nou ka prezante tèt nou. Ok, pa gen pwoblèm. Kòm m renmen w, lè m wè ti mandjè pa mal tou. Pa gen pwoblèm. Ok. Mwen swete se sa. Ok.